y ap fè. Si nou bezwen konn zen y ap fè. Kot ti bredjenn nan pwen y ap fè. Ebyen, misye tonbe. Misye se yon ansyen predikatè. Krapo se yon ansyen predikatè, wi. Se yon ansyen predikatè. Se yon nèg ki trè fòme. Ebyen, Krapo te pran zam ansanm ak nèg Vilaj de Dye yo. Ebyen, se misye ki sèvo gang nan. Donk, sèvo gang nan tonbe. Krapo, misye tonbe ayè, anba bal. E gen 3 nèg ki te akonpaye misye, yo rache yo a manchèt. Donk, yo te, misye, d'une part, yo te kenbe misye, e misye te rete anndan yon kay, te refijye l anndan yon kay. E mesye Pilat yo te sèke kay la, selon enfòmasyon ki te genyen. Ebyen, misye li menm, misye mouri. Krapo n'est plus. Krapo pa la ankò. Ebyen, Krapo mouri. Krapo pèdi lavi l, oke, nan baz 5 segond, Krapo tonbe. Donk, Krapo se yon nèg ki trè fòme, e se yon ansyen predikatè, se yon ansyen pwofesè dekòl, e misye se yon enfòmatisyen trè maton nan kesyon enfòmatik. Donk, Krapo tonbe, e gang nan pèdi youn, 4 sòlda yè, e gang 5 segond lan. Kidonk, mesye yo gen anpil materyèl nèf nan men yo. Kote yo jwenn li? Kote yo jwenn zam sa yo? Otorite yo, nou genyen pou n bay popilasyon eksplikasyon sou zam sa yo ki nan men mesye yo. Èske se nèg nan sektè prive dèzafè k ap pote zam bay nèg yo? Èske se nèg politik ki bezwen pouvwa k ap pot zam bay nèg yo? Èske se moun anndan pouvwa ki bezwen fè divèsyon k ap pot zam bay nèg yo? Èske se blan yo, par le biais de kominote entènasyonal, par le biais de moun BINUH, ki la, èske se yo ki pote zam bay nèg sa yo? Ki moun k ap bay nèg sa yo zam, k ap alimante nèg yo, k ap ba yo zam, k ap ba yo katouch, k ap ba yo tout bagay? M bezwen konprann sa k ap pase. Li pa posib jodi a la, mesye yo mete moun nan sitiyasyon de tansyon. Chak vire tounen, ou tande lòbèy. Moun ap rele m pasi pala pou mande m èske m ka pase Matisan? Èske m ka pase Katriyèm Avni? Ou imajine w, yo bloke anba a. Lapolis ak tout otorite yo, yo bloke zòn pou travèse pou al Bisantnè. Yo mete barikad, kidonk yo mete, yo bare wout la. Moun pa ka pase pou ale. Otorite yo gon lè pou bare, gon lè pou debare. Le pouvwa an plas manke estrateji. Kisa k te gentan gen la a? Kisa k te gentan gen la pou otorite yo pa ka jere kesyon sa a? Li lè li tan pou nou sòti nan sitiyasyon sa a. Nou anonse nou. Mesye Gran Ravin yo di y ap desann vin boule kay moun yo nan Katriyèm Avni. Mesye Gran Ravin yo anonse Mesye Jovenel Moïse, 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 Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe, Mesye Joseph Jouthe. Mesye yo, Gran Ravin yo anonse y ap vin boule kay moun Katriyèm Avni, Senkyèm Avni, Dezyèm Avni, Twazyèm Avni. Yo anonse y ap vin fè l avèk, par le, avèk ranfòseman de mesye Vila de Dye yo, ki ranfòse pa yon seri de nèg ki sot Latibonit. Lenfòmasyon, yo ranfòse pa yon seri de nèg ki soti Latibonit ki vin ede yo. Yon seri de gwoup gang ki sòti Latibonit ki vin ede mesye Vilaj de Dye yo. Yè nèg yo pa ti dezòd yo pa fè, yo pa ti lòbèy yo pa pase nan zòn Vilaj de Dye, nan zòn Katriyèm Avni. Mezanmi, si nou pa vle popilasyon an leve pou rezoud sitiyasyon an, paske si nou kite se popilasyon an k al rezoud pwoblèm nan, ap gen lòbèy wi. Sa ke nou pa swete. Donk, Josué, Alò, men sitiyasyon an. Vwala, e sitiyasyon an plen e kriz de kowonaviris, e m te ka di, pandan nou nan mitan kriz lan la a, e pandan nou nan mitan pandemi an, kote dispozisyon ap pran, e paralèlman moun ap mouri, moun ap mouri, sitiyasyon an toujou tandi nan Site Solèy, e men kounye a, e m ap gade la, moun m wè k ap mouri anba katouch, vrèman, e sitiyasyon an li menm li difisil, paske fòk peyi an li kontinye egziste, e gen de moun ki rete nan zòn sid peyi an ki gen anpil difikilte pou rantre nan kapital lan, vrèman pou yo vin regle zafè yo, e akoz kout zam k ap tire chak jou anba a. Donk, jan w di l lan, si genyen anons ki fèt, enben otorite yo dwe pran dispozisyon pou pèmèt ke yo pwoteje popilasyon an nan twazyèm sikonskripsyon an. e fòk genyen de desizyon ki pran. Enben, paralèlman, genyen an Repiblik Dominikèn, nou wè genyen de Ayisyen, konpatriyòt nou yo ki yo menm ap, yo kanpe devan anbasad ayisyen an nan Repiblik Dominikèn pou mande gouvènman ayisyen an, enben, pote yo sekou, paske gouvènman dominiken an li menm li pran de mezi pou pèmèt ke, pou soulaje dominiken yo, pou soulaje pitit peyi an, men yo menm, yo vrèman lage de bra balanse, yo pa gen moun ki panse ak yo. E bon, fòk yo omwen gouvènman an, otorite yo, yo pran dispozisyon pou fè yon bagay pou konpatriyòt ayisyen yo ki yo menm an Repiblik Dominikèn, o Chili tou, o Chili, o Brezil, vrèman anpil ayisyen ap chache kout men leta ayisyen paske si yo konfine, si yo an konfinman mezanmi, yo pa gen anyen nan men yo, si genyen se o jou le jou yo konn al travay men yo pa ka sòti. Gouvènman peyi kote yo ye yo pran de dispozisyon pou sipòte sitwayen lakay yo, enben ke gouvènman ayisyen an enben fon jan. E minis Joseph, e m kwè se pa Joseph minis lan rele, minis afè etranjè lan. Se Claude Joseph. Claude Joseph, minis Joseph, e fon jan, e tout gouvènman an fon jan pou nou kapab sipòte konpatriyòt yo, paske bon, e fòk nou atann yo a sa, paske menm sa ki isi yo, menm ayisyen ki isi yo, yo gen difikilte, yo poko ka fè anyen pou yo vrèman, e y ap manje pawòl jiskaprezan, y ap bwè pawòl jiskaprezan, e m pa bezwen di w pou sila yo ki aletranje, e ki ta bezwen, ki ta nan nesesite pou leta ayisyen ta lonje men ba yo. E vrèman, sitiyasyon an li difisil pou moun yo, moun yo di w y ap mouri, se pa kowona k ap touye yo, men se grangou k ap touye yo paske yo fèmen lakay yo, yo pa gen anyen pou yo manje. Enben vrèman, leta ayisyen fon jan pou enben lonje lamen bay enben konpatriyòt sa yo ki yo menm an difikilte nan plizyè peyi, notamman an Repiblik Dominikèn. Eben, bonjou byen maten, e ou rive la, w ap prepare pwovèb ou pou moun yo, e salye moun yo anvan. Eben, mwen salye tout moun, jodi a se mèkredi. Yon gwo kout chapo pou nou tout. Alò, pwovèb maten an se pawòl moun ki gen bon konprann. Nou tire l nan pawòl moun ki gen bon konprann, e vèsè 20. Vèsè 20, vèsè 21. Pawòl moun ki gen bon konprann, paske fòk nou tande pawòl sa yo nan moman sa a, sitou nan moman sa a. Paske si w pa gen bon konprann, donk, epi w ap pase akote. Alò, e pwovèb la di konsa, Depi lontan, alò, n ap pale de Bondye, Granmèt la, depi lontan, mwen te ekri bon pawòl sa yo pou ou. Hum, mwen te ekri bon pawòl sa yo pou ou depi byen lontan. W a jwenn anpil bon konsèy ak konesans ladan yo. Y ap fè ou konnen verite a jan l ye a. Y ap fè ou konnen verite a jan l ye a. Konsa, w a pote bon repons bay moun ki te voye ou la a. Hein, bay moun ki te voye ou la. Pawòl moun ki gen bon konprann. Donk, se pwovèb la sa pou maten an, pawòl moun ki gen bon konprann pou jwenn bon konesans. Hein, e nan sitiyasyon n ap viv la la, nou bezwen byen konprann pou nou ka gen bon konesans pou nou aji. E kèlkeswa kote w ye a, menm si se popilasyon, menm si se dirijan. Enben, yon gwo kout chapo pou nou. Enben, bon, jodi a nou pral pale, nou pral diskite, nou pral debat kesyon yo, nou pral gade si nou ka wè klè. Men, Maten Deba, emisyon ki k ap bay popilasyon sèvis, men, di verite a jan l ye a, Se pawòl Louko konn di an, fòk nou di verite a jan l ye a, paske se kreyòl n ap pale, e Maten Deba se emisyon ayisyen, jan nou di l la. Ebyen, depi w ap di verite a jan l ye a, ou wè sa k ka rive. Hein? E Se pa nou menm, se pa Maten Deba, se pa moun k ap fonksyone ekip Maten Deba sèlman ki gen pèsekisyon. Li te toujou konsa, depi w ap di verite a jan l ye a. Men Labib di fòk ou di verite a jan l ye a. N ap salye Monsenyè, Monsenyè Beauvois, Roger Beauvois, e ke yè mwen te dwe fè yon kontak avèk li, e sa pa ta rive fèt. Antouka, mwen salye tout moun. Enben, n a pral pale, n a pral koze. Nou pral koze e avan n al koze nèt al kole, nou pral pran poz drapo a.